Sou enstriksyon prezidan repiblik lan, Son Ekselans Jovenel Moïse, minis TPTC a enjenyè Nader Joiséus reyalize yon vizit denspeksyon jedi 7 janvye 2021 an nan komin Port-de-Paix, depatman Nòdwès, nan lide pou kapab evalye eta avansman wout Kafou Jòf Ansafolè a, ansanm ak diferan travay k ap fèt anndan vil Port-de-Paix, espesyalman sou boulva Kapwa Lamò lan, avni Twa Rivyè, ki se pakou kanaval nasyonal lan k ap gen pou fèt 14, 15, 16 fevriye 2021 k ap vini la. La, nou nan lokalite Twa Rivyè, komin Gwo Mòn, youn nan zòn deksplwatasyon materyo pou konstwi wout Kafou Jòf Ansafolè a. Minis TPTC a, ki te akonpanye de direktè depatmantal Atibonit MTPTC a, Blondeau Divin nan lokalite sa a, mande ak DDA MTPTC a, Blondeau Divin pou mete fen a kontra tout moun k ap mache a pa de tòti nan konstriksyon wout la, puiske objektif administrasyon an plas lan se rann wout la kawosab avan kanaval lan. Mwen mande l pou l konsantre nan ouvraj yo, moun ki pa ka fè ouvraj yo ki te gen kontra, swa ke nou rezilye kontra a epi nou fè l an reji. E deja mwen voye yon ekip soti nan ministè travo piblik, notamman nan sèvis dantretyen vin pote apui l nan direksyon depatmantal Nòdwès e direksyon depatmantal Latibonit pou nou wè kòman wout sa a kapab livre e rann kawosab pou peryòd kanaval la. Blondeau Divin, direktè depatmantal Atibonit MTPTC a, pale de yon ansanm de mezi ki deja pran, yon fason pou moun ki pral nan kanaval la kapab woule konvenableman. Nou ka remake moun yo la di yo poko janm dòmi e n ap fè l konsa jiskaske nou remèt wout sa a. E deja sa m te ka di, m envite tout moun yo vin danse kanaval la. Soti nan lokalite Twa Rivyè, komin Gwo Mòn, minis TPTC a te dirije l dirèkteman Lakil, toujou nan Gwo Mòn, kote ki loje izin asfalt k ap apwovizyone diferan chantye wout Kafou Jòf Ansafolè a. Rive nan izin lan, minis Nader Joiséus te pwofite pale de ralantisman ki genyen nan pwodiksyon asfalt nan jou ki te pase yo. E dènyèman, n pa t ka pwodui kantite anwobe, sètadi sa moun yo rele asfalt nan lari an, men se yon materyo a rele anwobe, konpozisyon n fèt avèk asfalt, e lefèt ke 06 lan, sa yo rele sab lan, e materyo ki pi fen an, li pa t ka fè l an kantite. Jodi an, petèt, m pral kite Odiven pou l esplike lansanm de mekanis ki te mete an branl pou yo te repare materyèl lan. Jodi an, nou ka gen nan kantite. E pa bliye, nou gen anpil moun k ap travay sou aks sa a la. Se te okazyon pou direktè depatmantal Latibonit MTPTC a, Blondeau Divin, te remete minis lan an konfyans pa rapò ak materyèl sa a ki te tonbe an pàn. E jodi a w ap wè gravèl la yon ti jan kanpe la, nou gen yon ti pwoblèm teknik y ap rezoud la. Se yon bagay nan mwen de 30 minit, 30 minit ki pral oke, e pou gravèl la rebalanse. Fòk mwen di w tou gravèl sa osi li pa janm kanpe tou. Li travay an 2 tan, e nou gen yon gwoup teknisyen ki pran de 7 è ki bay nan 4 è edmi, 5 è, de 5 è gen yon lòt teknisyen ankò ki pran jiska 2 è, 3 è di maten. Li fè 2 zè dan lapremidi. Nou nan komin Port-de-Paix, lokalite Lasalin ki loje santral elektrik ibrid 10 megawat lan, ki sanse fini aprè sèlman 3 mwa de konstriksyon. Yon metòd de travay ki rann minis TPTC a plis ke fyè. Travo jeni sivil yo prèske fini. Elektwomekanik yo pral fini toutalè. Poto yo, rezo an kòmanse plase poto yo. Donk, se sa ki rele grand vitès lan. Donk, se sa yo rele travay tou an ekip. Se laprezidans, e ministè travo piblik, edh, e ministè finans, tout moun, PM nan, primati yo tou. Lè nou tout gonfle ponyèt nou, nou bay mekanis kòman travay fèt an ekip e ou wè kisa l ka pwodui. Noël Frito, chèf depatman detid e konstriksyon edh lan, pale de mekanism yo mete an plas pou travay yo ale nan vitès yo prale a. Nou deja pati sou prèske 1 kilomèt, nou gen anviwon 7 kilomèt liy pou nou konstwi de santral, de nouvèl santral sa a ansyèn santral ki Pòdepè e nou gen pou nou konstwi. Se anviwon 7 kilomèt e poto yo y ap plase a 20 a 45 mèt youn de lòt. Metodoloji a se travay san sès, travay lanwi, le jou. Donk, nou kòmanse le 16 oktòb dènye. Donk, nou ka, mwen menm pèsonèlman, nou ka konte sou dwèt nou konbyen fwa nou dòmi. E nou ka fè de 16 oktòb a jodi a, nou konte anviwon 28 nan entansifye travay nou yo. Vizit yo ap kontinye. La, nou nan boulva Kapwa Lamò, avenue Trois-Rivières, porte d'entrée vil Port-de-Paix, ki pral resevwa kanaval nasyonal la 14, 15, 16 fevriye k ap vini la, espas ki pli enpòtan nan vil Port-de-Paix à l'heure actuelle, puiske se sou boulva lan defile kanaval lan pral fèt. Minis TPTC a ki konsyan de sa, deja redouble yo defò. Li mete bouche doub kounye an, e travay yo pral bokou pli rapid, e li bay yon lòt pwogramasyon, yon lòt kwonogram de travay ki pèmèt li avan 7 fevriye, li gentan fini, pou ke kanaval ki 14 fevriye a, wout lan fini nèt. Angelo Horacius, direktè depatmantal Nòdwès MTPTC, evoke rezon ki te retade travay yo e pale de dispozisyon ki pran pou travay yo fini avan 14 fevriye 2021. Gon yon pakèt vewou ki te bloke n, ki te ka anpeche avanse. Vewou sa yo sote epi tout ekip la mobilize, m panse n ap avanse pou ke disi fen janvye nou fin bay tout gwo zèv yo pou ke apati de premye fevriye se lan finisyon, nan lè detay pou nou ye. N ap raple, wout Kafou Jòf Ansafolè a konekte ak 2 depatman, Latibonit ak Nòdwès. Sou pati Latibonit lan, ki evalye a anviwon 44 kilomèt, deja genyen 20 kilomèt ki asfalte. Jean Wesley Alexis, Radio Guinée.